pral fè yon ti pale de lanmou long distans. Kisa nou panse de sa? E m pral di kisa m panse tou. Kisa Frantz panse? De mwen se yon viktim. Nou pral pale de lanmou long distans. Kisa w konprann? Kisa w panse? Èske se yon bon bagay? Èske se yon move bagay? Mwen chòv la, w ap pale m de lanmou long distans. Non, se pa yon bagay, bon, se yon bagay ke m viktim, se pa yon bagay kòmsi pafwa m twò renmen pale de li, ok? E lanmou long distans, kisa l ye? Se yon bagay ki difisil, ou konprann, pou m pa di ki enposib, ok? M byen di, se yon bagay ki difisil pou m pa di se yon bagay ki enposib, ok? Lanmou long distans, li mande anpil pasyans, li mande anpil tolerans, li mande anpil fòs, li mande anpil sajès, epi lòt pi gwo bagay la, li mande lanmou e senserite. Ok? Sa vle di, si tout bagay sa yo pa lakay on moun, l ap trè difisil pou jere lanmou long distans. Epi, bon, m di w m p ap pale de tèt mwen, ok? M jis on viktim, men m pa anvi pale de tèt mwen, por favor. Ya. E lòt bagay ankò tou, lanmou long distans lan, pafwa, li koute anpil. Ok? Tankou, pou nou eksplike sa m di a la, tankou pa egzanp, on nèg la ki gen madanm ni Ayiti la, vire tounen, ou oblije ap fè transfè, ou konprann, kase tèt ou, sitou si w kwaze avèk on moun petèt ki pase si, ki pase la. Sa vle di pou m ka montre w, lanmou long distans li pa enposib, men se yon bagay ki vrèman di, difisil. Se sa bon, kisa w konprann de lanmou long distans ou menm? Kisa m konprann, sa ke m konnen, lanmou triyonfe tout kote. Sa vle di si gen lanmou, tout est possible. Si gen lanmou. Men gon bagay ki, lè ke w se imen, lè ke w se lòm, pafwa pawòl la avèk aksyon pa menm. Tankou jan ke ou di ou viktim, sa vle di lè w ap viv bagay la se pa menm jan. Sa vle di ou kapab renmen moun nan vre men antanke imen ou vin febli. Sa ke mwen w pa t ajoute, se fidelite. Sa vle di fòk moun nan fidèl pou l kenbe l. Sa vle di pafwa kisa ki konn pwoblèm nan lanmou long distans lan se tan. Pafwa, lanmou long distans lan pa anyen, men kòmsi moun nan di gen lanmou l ap fè 10 an, 5 an, bagay la konn vin dejenere. Sa vle di, lanmou ap triyonfe vre, men omwen gon nonb de tan. Paske nou se lòm. Menm Bondye di fò moun nan rete pwòp. Sa vle di ou marye ansanm avèk moun nan, epi nou vin detache, men gon nonb de tan, mezanmi, antanke imen. Sa jodi an li difisil, men li pa enposib. Li posib avèk lanmou. Men fò moun yo jere tan an tou. Mwen menm, li difisil, prèske enposib. Paske aktyèlman kote ke n ap pale de lanmou long distans sa la, e nou gen, mwen menm pèsonèlman, m gen 5 òm piblik ki se politisyen ayisyen k ap soufri la nan moman. K ap soufri, soufri, soufri. Petèt ou di m kòman y ap soufri, sa vle di rapid ou gentan panse ke nèg sa yo gen kowona. Non, se pa sa, men non, men kanmenm se yon kowona li ye, se yon fòm, se kowona li ye. Wi, sa vle di nou pran kowona sou tout fòm. Paske aktyèlman la nou gen Youri Latortue, ok, ki nan gwo, ki gen gwo diskisyon ansanm avèk madanm ni lan. Ok, madanm misye trè kare, e madanm misye ap viv aletranje, men e gon kote tou, sa k rive nèg yo, monchè sensèman m p ap ba w manti, m kontan ladan. Ou konprann? M kontan anpil, anpil, anpil lè m tande nouvèl la. Paske e menm nèg sa yo tou, kòmsi ki konn ap gaspiye kòb peyi an. Paske nèg sa yo pafwa yo fè sa yo pa ta sipoze fè pou yo fè kòb, yo vann peyi a, ou konprann, nan nenpòt sikonstans, nan nenpòt sitiyasyon pou yo ka fè kòb, pou yo ka okipe fanmi yo ki aletranje. Ok? Sa vle di, si w vle la, rapid ou ka fè yon konparezon. Nou ka mande tou ant nèg sa yo, depite, senatè oubyen politisyen sa yo, avèk dyaspora k ap viv aletranje, kiyès ki voye plis kòb? Èske nèg sa yo voye plis kòb aletranje oubyen dyaspora voye plis kòb Ayiti? Men yo pa janm bay to nèg sa yo. Enben, jounen jodi a, nou p ap jwenn to a non, men n ap gon ide. Paske nèg sa yo se chak 2 jou yo voye kòb, yo chanje goud dola bay madanm yo. Enben, madanm yo pap travay? Non, madanm nèg sa yo pa janm travay. Se sa k fè nèg yo fè plizyè djòb. Nèg yo antanke senatè, yo kòmsi yo se machann peyi. Ou wè sa m di w la? Non, se serye. Se serye. Sa di yo vann peyi an avèk yon seri de bagay. Paske nèg yo la pou fè lwa. Pafwa yo vann lwa yo, ou konprann, pou yo ka fè kòb, pou yo ka voye, pou yo ka jwenn kòb anplis, pou yo voye bay madanm yo. Responsablite yo anpil. Responsablite yo anpil. Ou konnen peye kay nan peyi etranje, ou konprann sa pa. Chak mwa. Enben, jounen jodi a la, m pa ka di ke Ayisyen jwenn jistis yo. Bon, pou mwen menm, m jwenn jistis mwen ansanm ak nèg sa yo. Ou konprann? Bon, m panse si se mwen menm, ou menm, yo menm, tout moun jwenn jistis yo. Bon, sa k pase la, nou gen Youri Latortue la, kot ki resevwa, ki gen 2 jou, 3 jou, e l resevwa apèl madanm li, madanm marye l, manman pitit li, ki di si avyon fè on mwa ankò la, avyon pa vole, monchè m pap kache di w, si se divòse pou nou divòse, n ap divòse, mwen m pa ka kenbe ankò. An 2 ti mwa pou l gentan pa ka kenbe. Non, kòman 2 ti mwa? Men se sèlman nou menm Ayisyen ki gen sans sa. Menm jan ke ou sot ap di ke lanmou long distans pa, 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 pa. Fò n jere tan, men Men se yon bagay ki difisil. Ou konprann? Sa se 1. Nou genyen an dezyèm pozisyon yon nèg ankò ki se yon senatè ki rele Nenel Cassy. Madanm Nenel Cassy sa menm, sa pi anraje. Bon, m pap di anraje, li plis gen kran. Madanm misye di klèman, wi, Nenel Cassy, m gon lòt nèg aktyèlman la k ap jere m nan moman karantèn sa. Kote l jwenn nèg sa nan moman sa? Li te la deja! Kòman m fè konn detay sa? Se jis yo di m. Ou konprann? Nenel Cassy se yon nènè ki gitan viktim. Sa vle di, Youri Latortue gen chans toujou, ou konprann, si tout fwa ke ta fè avyon vole, yo avèti l. Ebyen, nou genyen an twazyèm pozisyon, Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles, bon, fò ta sezi, sa madanm ni di. Madanm ni di, Moïse Jean Charles, ou deja pa t ka bay sèvis, se jwe w te konn jwe, se sèlman radote nan televizyon, nan radyo, ebyen, frè m, pou tan sa la, m p ap ba w manti, wi, m gon ti jenn bway k ap jere m, k ap fè sa w pa t ka fè a. Oke, m konprann lè moman bagay la, ou te konn jwe ansanm avè m, m te konn asepte, men la m pa ka asepte anyen ankò. Moïse Jean Charles, pran l jan w vle la. Nan moman strès sa l ap fè sa a. Woy. Sa vle di nan moman strès la, se youn nan moman pou w plis gen mari w, pou w gen moun ou bò kote w, pou w pase strès. Wi, men, o men. Ou konprann? Sa se twazyèm moun. Katriyèm moun nou genyen, nèg ki plis pale anpil Ayiti an, ki di l se opozan. Nonm sa yo di l se yon avoka ke l ye tou. M pa konn se kèk ougan epi l di avoka. André Michel, nonm ki gen ti boul vant ki tankou ti bagay la men longè djòl li tankou e kochon kreyòl la. Ou wè sa m di w lan wi? Wi, madanm misye di vant li te deja twò gwo, li pa t ka jwenn bagay la byen, enben la li jwenn yon nèg ki gen bagay nan bagay li, k ap jere l. Ou konprann? Sa se katriyèm nèg la. Twazyèm nèg la, nou gen yon nèg yo rele, Senkyèm. Non, senkyèm nèg la, padon. E, kèt kòman misye rele ankò a? Bon plan. Wi, bon plan oubyen bon plan m pa konnen an. Ou konprann sa m di w la? Madanm misye deklare ke Monchè, s on ti tan m ap tann la, m pa ka kenbe ankò, aktyèlman la, se sa m pa ka di a k ap jere l. Wè li pran kè toujou. Ou pa konn wè fo bagay medam yo sèvi an? Wi. Sa vle di aktyèlman la, se bagay sa k ap jere manzè toujou pou l ka tann on ti tan. An ka ou, li di l ap chèche on mesye. Sa vle di, m pa konn ki leson tire de bagay sa. De afè lanmou long distance se tout pwoblèm nan sa men mesye sa yo te ka met madanm yo bò kote yo sa k Non, yo pap fè l, paske nèg sa yo, yo plis fè kòb nan kraze peyi an, ok, sa vle di, non, egzakteman, pandan ke si madanm yo la, si peyi ap kraze, madanm yo ka viktim, sa vle di, pitit yo egzakteman, lekòl aletranje, pitit yo lekòl aletranje, sa vle di yo ka bloke lekòl lè yo vle. Non, men son on jistis li ye, m pa konn ou menm tou si w santi w konn jistis ou. Kounye a nèg yo mele, nèg yo pa ka vwayaje, nèg yo ap pèdi madanm yo, ou konprann sa m di w lan wi, vagabon ap bay madanm yo zoklo, èske w konprann sa m di w lan? Sa vle di m panse ke s on leson li ye, non sèlman pou nou menm pèp ayisyen e pou nèg yo tou. Pèp ayisyen, konsèy ke m ap ban nou, siveye nèg sa yo 2022, Sa vle di 2022, m pa kwè l lojik pou n ta omwen al vote nèg sa yo ankò, fòk nou kapote chanjman sa M pa konn si w wè sa m di w la non. Pou nou konprann, si moun nan nan peyi a, poukisa l al kache madanm li? Poukisa l al kache madanm li, jan w di l lan? Se ke li pran, se nan bwat poubèl la l ap fè yon ti tan. Egzakteman. Sa vle di se nan kraze peyi an, se nan kraze peyi an yo ka fè kòb. Ou konprann? Leve l non. Se la yo ka fè kòb. Ou konprann? Ebyen, n ap tann nèg sa yo 2022, nou p ap vote yo. Ok. E pou.